Sou menm dosye, sou menm dosye, paske sa m remake kounye a, m remake ou pa ka poze nèg isit, depi w pale de Petro Caribe, gon pakèt nèg ki fache, yo fache otomatik. San w pa gen okenn pwoblèm a nèg la, se la question de l'heure. Tout moun sipoze konprann ke, an nou di la, m se Junior Rigolo, men, si yon nèg kwaze avè m l ap poze m kesyon sou Pi Lwen Ke Zye, poukisa pou m fache? Bon, e mwen ki fè Pi Lwen Ke Zye. M pa gen pou m fache, bon, se mwen ki fè emisyon an. Si m enplike nan yon dosye kèlkonk, yo poze m kesyon, m pa gen pou m fache tou. M pa gen pou m fache paske se enplikasyon m nan dosye a li la. Sunshine, please, fè yon ti kanpe. Enplikasyon m la. Ou konprann? M pa wè pou ki rezon nèg isit depi yo pale yo de Petro Caribe nèg yo fache, menn. Nèg la just met nan tèt li, ou vin la, se deranje ou vin deranje l, e ou vin fè l pèdi. Non! Men se sa yon pakèt moun ap poze kòm kesyon, mande kote lajan Petro Caribe a? Ou konprann? Donk, si yo mande kot lajan Petro Caribe a, pou ki rezon gen de moun ki bay tèt yo pwoblèm menm? Ke lajan Petro Caribe a li menm, li retounen kote l sipoze retounen an? M pa wè pou ki rezon pou yon nèg di tèt ou, ok, bagay sa yo, e non, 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 se pa sa ke l ye. Fòk tout moun aksepte ke nou nan yon peyi k ap soufri anpil mizè, pa gen lopital, pa gen dlo potab, tout kay an US, tout lekòl an US, pa gen sikilasyon nan yon peyi, tout bagay pratikman ap mache klopi klopan, epi ou gon ekonomi ki egal a 10 milya de dola, e la mennan nou gen 3,8 milya ki nan men yon gwoup de moun, jan m souvan renmen di l, ki nan men yon pakèt moun ki te nan Preval, ki nan men yon pakèt moun ki te nan Michel Martelly, ki nan men yon pakèt moun ki te nan Privert, epi depi w pale de Petro Caribe yon pakèt moun fache. Enben, sa vle di la yon vòlè kounye a kapab gade moun nan zye. Men se pa posib sa. E l p ap janm posib. Vòlè rete dèyè kat miray. Vòlè nan penitansye. Vòlè reponn kesyon devan lajistis. Lè w gen akizasyon kont ou kòm vòl ou fè, anfèt pou vòl ou fè, w al reponn kesyon. Si sa rive, se bagay la vire kont ou, ou pral pini. Pa gen pwoblèm. E si sa rive bagay la vini an favè w, epi w ap just ou pran libète w. Mwen pa pou ki rezon moun isit fache, depi w di Petro Caribe nèg la fache. E se pa sèl lajan sa nèg yo vòlè isit, nèg yo vòlè plizyè lòt lajan. Anpil kòb vòlè isit, anpil, anpil, anpil. M pa wè pou ki rezon menm. E mwen menm m panse fòk gen yon jistis ki bay. Paske nan dosye sa, sa ka rive gen de moun ki la jisteman k ap sibi. De moun k ap sibi, k ap kòmsi k ap mal viv, k ap mal viv paske yo site non yo, pa t dwe site non yo. Enben moun sa yo, si yo site non yo, non yo pa t dwe site. Fòk gen ankèt ki fèt epi pou moun sa yo, yo blanchi yo wi. Ou konprann? Fòk anpil nan moun ki gen non kòb Petro Caribe nan men yo, vin bay lajistis eksplikasyon. E mwen m ban nou garanti a 100 pou 100 kòb la la. Lè ekonomi yon peyi egal a 10 milya de dola, 3,8 milya, ou mèt fè sa, ou mèt achte yon blòk nan Petyonvil, bon, ou mèt achte tout Petyonvil la, kòb la pa ka menm ka souke menm. Kòb la pa ka souke. Kòman pou l ta fè souke a? Kòb la la. Se sa k fè depi w di Petro Caribe w ap wè grif tout nèg soti. Se kòmsi la, e kòmsi ou gon tè. Nou poko fè anyen sou li. Epi w annik di w pral fè kay la epi w wè tout moun di men mwen k mèt tè men epi grif ou soti tou. Paske w pa vle pèdi tè a. Enben se sa k pase nèg yo. Kòb la la. Nèg la ap gade l wè l ap mouri l ap kite kòb la. Se gen anpil nèg la ki nan 60 an, gen ki nan 55, ki nan 50, gen ki nan 30, nan latrantèn tou, ki wè yo pap gen tan fè anyen avèk tout kòb sa k nan men yo a. Mwen gon nèg m konnen mwen menm. Misye di w, gen de kòb ou genyen menn, se lopital w al dòmi. Ou pa dòmi lakay ou ankò, ou dòmi nan lopital. Paske fò yo pran swen w pou yo wè si tèt la pa pati. Enben gen anpil nan nèg sa yo, tèt yo gen, mesye dam sa yo, tèt yo gen dwa gentan pati la tou. Paske pwoblèm nan egal a kisa? Li egal a fòk yo remèt kòb la. Bon, lajan sa a, gon bann nèg ki p ap ka manje l. Gon bann nèg ki p ap ka manje lajan Petro Caribe a. M ban nou garanti nou p ap ka manje l. E nan chita ap avili moun, avili moun, avili dis, avili dat la tou, fòk gen ankèt ki fèt, fòk gen envestigasyon ki fèt pou tout moun ka di tèt yo. Men moun yo, paske depi yo kòmanse arete moun ki gen kòb la nan men yo tout bon vre. E ban m tou di nou sa, gen de moun ki gen kòb la nan men yo. Nou panse kòb la nan men yo, kòb la gen dwa pa nan men yo, kòb la gen dwa nan men yon lòt moun. Sa ka rive yon nèg k ap travay nan pouvwa, Preval oubyen Martelly oubyen Privert. Epi se li menm ki fizib la k sote, epi kòb la nan vrè moun li ye a. Yo pa, e sa k fè w pral wè yon seri de non ou pral tande la. Se de non, lè si gen tout bon jistis k ap fèt. Ou pral di, apa misye te ladan vre? Apa l te ladan? Apa manmzèl? Ou konprann? Se paske gen de moun, se yo k t ap manage bagay la. Ou konprann, se yo k t ap manage, epi kounye a la, li vin rive kote ke kòb bagay la pete lari, epi gen moun te wè ki te au devant de la scène, se yo menm ou panse ki gen kòb nan men yo. Men m panse ke ti peyi sa a, twòp mizè. Gade yon lapli k tonbe Okap avanyè la, lapli a annik just tonbe, Okap inonde. Bon, Site Solèy kote ou wè l ye anba la, tou prè lanmè a, gen de gwo lapli. Se pa inonde sèlman non. Ou gen dwa wè w leve ou pa jwenn Site Solèy wi. Paske se yon bagay ki prèske menm nivo a lamè a wi. Gon modèl lapli, gon modèl dlo k pou tonbe, w ap jwenn pil moun mouri wi. Epi nou pa ka jwenn kòb sa a pou nou just fè drenaj lè lapli tonbe. Nou pa wè yon malè pandye k genyen la a. Depi lapli tonbe, depi lapli a tonbe, dlo anvayi. Epi gon pakèt nèg ki gen kòb la nan men nèg la. Omwen, ou wè si nèg yo te pran kòb la nèg yo te fè. An nou di nèg yo te di bon n ap fè 3 inivèsite modèn. N ap fè 3 lopital modèn. Nou pa fè yon car wash Kafou Ayewopò. Bon, byen ke car wash la, li itil paske kanmenm te gen yon blokis mons nan kafou sa a, kounye a blokis la pa la ankò. Bon, li gen yon kote li itil, men nèg yo, bagay sa koute ovè 18 milyon. Yon bagay ki ta sipoze koute ant 5 a 6 milyon. Bon, kot lòt 12 la ale? Ou konprann? Nèg yo gon mòd, y ap fè bagay la, yo pran tout moun pou nèg sòt, tout nèg pou enbesil, se kòmsi la a nèg la ap vòlè, epi nèg la pi frekan pase w menm. Nèg ap vòlè, nèg la pi frekan, nèg la sou moun, li trèt, li pi frekan, depi l wè w li vle gade w nan zye. E pa nan zye sa a, ou p ap ka gade m nan zye sa a. Paske m on ti jan, nèg andeyò a bosal sou mwen menm, kòmsi m on ti jan, m atwòs nan bosal pa m nan. Kòmsi, ou konnen nèg mòn mwen ye, m on ti jan, m a cheval. M a cheval, kòmsi tout sa m ap fè, tout sa m ap di, kòmsi m on ti jan a cheval, se sa k fè m mwen menm tou. Paske m pa ka parèt m ap vin di, bon, ou tande, non. This is not me. Dawill Junior Rigolo se jan w wè m nan. Lè m sou san m gen dwa just anraje. Lè m pa sou san m ou ka wè m on ti jan m poze. Men lajan Petro Caribe a fò nou bay li. Bon, mwen menm, m ta di, men sa pou yo fè. Si nèg la di li gen konsyans ke kòb la nan men l l ap remèt li, yo te gen dwa pa bezwen arete nèg la. Ou konprann? Kòmsi nèg la just, bon, yo te gen dwa pa bezwen arete nèg la. Nèg la te gen dwa just pot kòb la vini, yo pa arete l. Men si nèg la pa janm vini, ou kite se lajistis k ap vini, fè tout bagay, manda, bagay, lè konsa fò yo mare w. Mwen m toujou di n sa. Lajan Petro Caribe a, fòk li remèt, epi pou moun kòb yo te nan men l lan pou yo fè travo fòse. Sa, sètadi, chak meri nan zòn kote yo a, ou gen dwa wè yon gwoup moun ki vin la, se pou yo vin travay. Nèg la sot nan prizon a 6 è di maten, li kòmanse travay bò zòn 8 è, paske travay se 8 è, 4 è. Epi l kòmanse travay, fò w peye l, w ap peye l 1 dola pa jou. Ou konprann? Lè m di 1 dola pa jou, 60 goud, e ki egal a 1 dola nan moman an, 60 goud pa jou. 60 goud. Paske fò l te travay, travay, fòk li touche. Epi nèg avèk, ou gen nan yon bèl ti pwogram sou televizyon ki di bon, nou pral genyen entèl minis. Se li menm jodi a k pral travay nan lari Pòtoprens pou ranmase fatra. E madanm pitit ap gade, wi, fòk yo gade, yo te konn manje kòb la. Ou konprann, nèg yo fò fèt a travo fòse. Pa met nèg la nan yon kondisyon kote pou nèg ap malad nan prizon an, non, sa pa bon. Fò nèg la kapab just la, an bòn sante pou l vin travay nan lari an pou pwòpte. Paske nou bezwen moun, nou bezwen mendèv. Nan kesyon fatra, yon pakèt nèg la, yon pakèt nèg k ap ouvè kò sou gwo tèt bèf, machin blende. Tout nèg sa yo, se de nèg ki ta ka vin itil peyi a nan ranmase fatra paske yo se vòlè. Ou konprann? Yo se vòlè. Mwen menm, m estime ke li pa nòmal pou nou gon sosyete kòmsi tout sa moun fè ou plis anvi priye pou moun nan olye w di wi ou se vòlè. Bon, gen nèg tou ki pè, yo pè, paske yo pè. Antouka, m te vle eseye live YouTube la avè nou. Dezòmè, se la m ap live wi, paske m plis renmen live YouTube la, paske li, m santi li pi djanm, li pi kòrèk. Li pi djanm, li pi kòrèk. Anyways, m prale, m lage nan de pla men Papa Bondye Toupwisan, n ap kwaze on lòt lè. Epi m ap tou di nou ke bagay bloke a m toujou fè l, ou konprann? E ban m wè kiyès m pral bloke la. Bon, m poko ap bloke, men m toujou fè l, depi yon moun vin la, se pa bagay serye nou vin pale, m ap bloke. M oblije. M ale, n a kwaze. M pa wè kote m ale a tou non. Oh. Kounye a m wè YouTube la byen. Sa k pase la? Gon bagay m potko fè. Oh, gad jan l klè vre. Trè klè wi la. Ann di m te gen 211 moun k ap gade m, 208, 14 moun ki like. E Ok. Ok. La, li pi bèl vre. Li pi bèl. YouTube la pi bèl. Donk, n ap frape la. Dezòmè se la pou nou tout moun subscribe, ou konprann? Pou nou avanse. Antouka, m prale wi. M prale. Bon, mwen, men li pa ka bon mwen si m pa ka reponn de twa kòmantè, live chat, live chat, all message visible, ok. Ok. YouTube la bon anpil. M ap live la pito. La a pa gen tout bri k gen sou Facebook la. Men, pandan m ap pale avè nou la, m poko ka wè kote pou m bay non. Sunshine! Wi. Men m pale w. Ban m tou teste limyè. Vin limen limyè mwen, pou m wè kòman limyè a ye nan YouTube lan. Ok, limen lòt. Limen toujou. Ok. Etenn de dènye yo. De dènye yo sot limen yo. Etenn ankò. Ou pa limen ditou? Etenn ti wouj sa m wè. Oh, li pi bon la, wi. Li pi bon. Ok. Wi, m poko wè bouton pou m voye nou ale a. E sa m ap chèche la, wi. Nou konnen mwen, m se yon moun ki real mwen ye mwen menm. Jan bagay la ye konsa pou m di nou. Bon. Gabriel. Bon, si m poko wè l, fò m ban nou verite a. M poko wè l non. Ban m wè si ti bouton sa pa ka ban m yon bagay. Ok. Ok, men nòmalman se ti kwa sa, depi m wè ti kwa m bay wi la. Nou jwenn li.